Dadou Jeanbart, ansyen prezidan Federasyon Foutbòl Ayisyen. Mwen pale avèk on moun, on jwez, on timoun ki te nan sant lan, ki konfime m ke Dadou, Yves Dadou Jean Bart fè agresyon sou li. Ba li bon love a! Li sot jwe nan stad la. Boukante lapawòl. Misye pase men sou janm li, kòmkwa ap eseye fouye men l nan chòt li. Lè l di, Prezidan, sa w ap fè m la a? Misye ap eseye fouye men nan chòt, eseye pase men anba tete l. Li di, m pa konprann sa w ap fè m la. Misye di l, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Pa pran sa mal, eksetera. Okontrè, nan. Moun nan eksplike m sa. E se yon moun mwen fè anpil konfyans. M pa menm mande l poukisa l pa al pot plent. Mwen konfime apati de deklarasyon sa a ke jèn fi a fè a, selon jèn fi a, efektivman Dadou te fè agresyon sou li. Li te agrese l seksyèlman. Poukisa w pa pot plent? M kite sa pase. Kòm li pa te, m te ramne l alòd, mwen kite sa pase. Men, kòm on nèg k ap chache enfòmasyon done, sa pa ka ret la toujou. Lè mwen ensiste poze lòt kesyon, gen de lòt bagay ke l di m. E kòm se rapòte l rapòte m de lòt bagay ki fèt, men li menm li di klèman l te sibi sa, mwen kenbe sa. Paske moun nan l egziste, moun ki di m sa a l egziste, moun ki sibi sa l egziste. Lè m di w l egziste, kòmsi l egziste. Ou wè aswè a, Yannick fin ban m enfòmasyon, m di premyè emisyon m ap lage l. Mwen jwenn, m ap reprann Guerrier Henry, jounalis, nan swivi dosye Yves Dadou Jean Bart, mwen jwenn yon jèn fi ki konfime m ke li te sot jwe yon match nan stad Sylvio Cator, efektivman misye t ap eseye fouye men nan kilòt li, li t ap eseye fouye men l nan kòsaj li pou l manyen tete l. Boukante lapawòl. Chalmas! Jèn fi a di mwen sa. Mwen menm, mwen konfime sa. Li di m yon bann lòt pawòl ke m pa ka di. Poukisa? Paske fò mwen ta egzakteman, li ta di m al pale a moun ki te viktim nan. E lè l fin pale m de, li ban m, li pale de moun sa, se on moun ke m te an kontak avèk li, paske tout lè m Kanada, m te konn ap pale a moun nan Nouyòk. Pase fò m di nou ke m pa twò lwen kèk jèn medam sa yo ki nan Ranch Kwadèboukè a, paske m sonje dènyèman m Kanada, te gen plizyè ki te vin jwe, ki t al jwe Kanada, ki te jwenn bous k al jwe Kanada. M te konn pale avè yo trè souvan. Gen de lòt koze k di, men m pa ka konfime l. Paske se pa moun ki viktim nan ki di m sa, de lòt bagay ankò. Men grenn sa a, li di m ni e moun nan egziste. Dakò? Mwen menm konsa m fonksyone. Tanke m pa t jwenn sa, m pa t ap ka pale de li. Boukante lapawòl. Bon, mwen m jwenn yon ka. Èske lòt ka yo vrè? Li rete a jistifye oubyen lè ou genyen l. Men mwen m jwenn yon ka. Ok. Sa vle di ke. Chalmas. M ap kontinye swiv dosye sa. E si sa ta rive ke, paske bon, sa m konnen se ke, ou konnen, jounalis sa gon avantaj, fò l pwoteje sous li tou. Men on parle, piske moun nan pa deside pot plent, men si moun nan te pot plent, te vle pot plent, t ap piblik. Men lòt moun ki pot plent yo, nòmalman fò yo piblik. Depi moun nan pot plent, fò non l piblik. Mwen klè sou kesyon sa. Depi moun nan ale nan tribinal li pote plent, se vre ke genyen pwoteksyon ki dwe bay a moun sa yo, men fòk lè nèg ap fè laprès, yo konnen moun nan. Depi moun nan pote plent fò yo konnen l paske lè l pral jije, li pral jije ak moun nan. Se pa yon bagay ki pral fèt an kachèt. Gen pwoteksyon dè temwen, on n'a aucun problème là-dessus, men sa. Men mwen, m gon ka, e ke moun nan chwazi pa pote plent, men li di l egzakteman. Men si n di gen de lòt moun ki pote plent, fò yo konnen yo. Sa trè enpòtan. Se nan sans sa, nou ap fè yon kout pye nan depatman Grandans, nan Bomon. Depi kèlke tan, gon mouvman vyòl k ap fèt sou timoun. De nèg ki deside vyole de jèn fi, de adolesant. Èske bagay sa genyen yon dimansyon mistik ladan l piske mwen konstate nan Grandans yo fè l anpil. Radio Mega. Yo fè sa anpil anpil nan depatman Grandans, sitou nan zòn Bomon selon enfòmasyon ke m genyen. Aswè a nou pral pale avèk Gabriel Paul ki travay pou Fondasyon Julia et Jade. Avèk Gabriel Paul aswè a ki li menm ap viv nan depatman Grandans lan e ki toujou anpil fwa sinyale ka de vyòl sa yo k ap fèt nan depatman an. Men sa a se yon dènye grenn e grenn sa a li gwo. Se de moun k ap travay anndan Leta k ap fè l. Se vre mwen aprann genyen manda ki emèt kont sitwayen sa a, men mwen menm ki soti nan Grandans kòm nèg Jeremi, fò ke nou òganize n. Paske chak fwa yon bagay konsa rive nan depatman an, Radyo Mega, kanmenm, trip Radyo Mega mare avèk Jeremi. Non sèlman le patron, le boss, Alex Saint-Surin, men tou, Wenderson Beauchamp, Lamy Georges, Guerrier Henry, yon bann nèg ki soti anndan fon depatman. Gabriel Paul, bonsoir, mèsi paske ou deside fon ti pale avèk nou. Bonsoir Henry, bonsoir tout oditè, oditris Radio Mega k ap koute nou, ke se swa an Ayiti oubyen aletranje. Donk se toujou yon plezi depi l posib pou nou ofri sèvis nou pou pèmèt ke kominote a ka konprann ki sa k ap pase andedan depatman. Depi kèlke tan, genyen yon koze de vyòl nan Grandans, sa li fèt anpil nan vil Jeremi, li fèt tou nan dot rejyon, ou toujou pale de sa, ou toujou ap evoke sa. Men dènye an dat la, selon anpil moun, se yon bagay ki ekstrèmman kri puiske il s'agit de yon moun k ap travay anndan Leta ki vyole yon adolesant. Kisa enfòmasyon ye menm Gabriel Paul? Donk enfòmasyon an Henry, se ta yon demwazèl, yon adolesant efektivman ki an domestisite sanble nan vil Bomon ke vis delege an ki, alò fò nou di se vis delege awondisman Koray lan, donk awondisman Koray la genyen Koray, Bomon e Pestèl Wozo ladan li, donk ki ta sanble e rele demwazèl lan di l ke manman l ap rele l epi pandan demwazèl lan travèse li ta pran li, li ta dechire rad li epi li ta fè kadejak sou li plis li ta menase l avèk zam si tout fwa li ta pale de sitiyasyon an. Boukante lapawòl. Donk se sa sitiyasyon an ye. Kounya sa rive. Kòman sosyete an akeyi enfòmasyon sa a? Kòman w wè vil la? Kòman w wè moun yo dan lopinyon, swa nan Bomon oubyen nan Jeremi, oubyen òganizasyon k ap defann dwa moun yo, sitou kesyon k ap travay, fondasyon k ap travay avèk timoun sa yo? Lè n tande sa a, ki premyè reyaksyon nou? E bon, mwen kwè ke finalman, e Henry, fòk mwen di ke, fòk nou di, moun ki sitou toujou denonse sitiyasyon sa, ki ap travay eksklizivman nan domèn sa, ki ap travay sitou avèk timoun, se IDET, ki se Initiative Départementale contre la Traite et le Trafic des Enfants, e gen gwoup de travay GTPE an ki konpoze de IDET, e Byennèt Sosyal, OPC, BPM, ki se Brigad Pwoteksyon Minè, menm si yo menm yo pa pale nan laprès.